Hello, welcome. In this video, I'm gonna talk about the verb be. Byenvini nan videyo sa, mwen pral pale nou de vèb be. Men avan nou kòmanse aprann vèb be, mwen ta renmen montre nou pwonon yo. Pwonon yo, se yo nou itilize pou nou ka konjige vèb yo. Premye a se I, ki sinifi mwen. Dezyèm nan se you, ki sinifi ou. Apre sa nou gen she, he, it, ki sinifi li. Nou gen we, ki sinifi nou. Nou gen you, ki sinifi ou menm, men se pou plizyè moun. E apre sa nou gen they, ki sinifi yo. Kounya, pou nou konjige vèb to be an, li vrèman senp. Se I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. Fòm kontraksyon an se I'm, you're, he's, she's, it's, we're, you're, they're. Mèsi paske w te pran ti tan ou gade videyo sa. N ap vini a yon lòt videyo pou nou ka kontinye avèk vèb to be a. Men pa bliye abòne, pataje epi kite kòmantè. A la pwochèn.